Mezanmi, dat ou di m w ap vin la, w pa janm vini. Bon bagay m t ap jere, man. M manke sòti, wi. Pa gen m bwè la. Gade nan frijidè a pou wè. Ou k t ap bwè bagay sa? Anhan. Sa k pase menm? Ki mirak? Talè, manje m vin dèyè la menm. Men m pa fè manje, epi sòti m ta pral sòti. Ah, monchè, ou pa ka ale nan kay la la pou pa fè manje a nenpòt ki moman ou konnen depi m pase m ap mande w bagay kanmenm. Lakay mwen w rete? M pa di sa, men ou konnen e ou m gen. Wi, men m pa fè manje, ou gen madanm, kote madanm ou? Ah, madanm nan leve la, men m wè l dandi avè m, m pa kwè l ap fè manje. Kòman sa? Pase yè swa m tape l. Ou fè kisa? M tape l, li fè dezòd, m tape l. Ou tape l? Ya men, ou imajine w m nan kay avè w, w ap soti, m tande zanmi l envite l nan restoran, manzè soti, li pa di m anyen, lè m vini m ap chèche l m pa wè l. Ki pwoblèm ki genyen si zanmi l envite l nan restoran? E pa Ayiti w ye la non? M pa ba l zanmi mwen menm. M pa ba l zanmi. Epi, ban m di w, ou pa pè prizon? Pè prizon? Ou tèlman asire isit, kounye a w ap leve men sou fanm, pa vre? Li ta gen malè l rele polis mwen yo depòte m lè m rive Ayiti. Bon, li p ap janm met pye l Ayiti tou. Paske lè l vini, e mwen avè l nou t ap de zòm pèdi. Kòman si l ta gen malè rele polis pou ou an? Ou pa sipoze leve men sou fi, non? M pa sipoze leve men sou fi? Men èske l gen dwa tou pou l soti pou l pa di m? M konprann li te ka rele w pou l di w l ap soti oubyen kite mesaj pou ou, men leve men sou li. Bagay sa pa fèt isit. M pa ba l zanmi, se sa m di w, m pa ba l zanmi mwen menm. E li gen tout dwa l pou l rele polis pou ou wi. Oh! A vle di w apiye l nan sa l ap fè a? Wi m apiye l. Paske w pa sipoze leve men sou fi. M pa soti nan bò pa m nan. Peu importe nan nenpòt peyi l ta ye nan mond lan, on gason pa sipoze leve men sou fi. M pa di sa m fè a li bon non, men m tape l pou l pa fè sa ankò. Ou pa sipoze fè sa. Li ka rele polis pou ou. Ebyen, li ka rele, li pa rele l tou. Mwen, fò m kòmanse fè l pè. E nenpòt lè mak ki sou li a, l ta vle pyeje w avè l, li kapab. Li p ap fè sa, li p ap pran chans. Men w pa gen dwa leve men sou li. Ebyen, mwen m di w, leve men, m pa di w, m pa di w sa m fè a li bon non, men m di w li pa t sipoze soti pou l pa di m sa. Epi pou w te atann ke l ta pral fè manje pou ou pandan w fin leve men sou li? Men kòman nou fè ye konsa nou menm gason ayisyen? Se sa k fè m bon baz, men paske m konnen w p ap pa fè manje. Non, m pa, Bondye fè m pa t fè manje jodi a. Paske menm si m te gen, m pa t ap ba ou. M pa t ap ba ou. Ou pa sipoze fè sa. Non! M ka konprann ke moun nan sòti l pa di w oke, w ap chita w pale avè l. Ou si w pa ka ret avè l, w ap kite l. Men leve men sou li. Non, ou fou! Ok, ok, ok. M konnen nan bò pa l la w t ap toujou ye. Wi, nan bò pa l la m ap ye paske w pa sipoze leve men sou fi. A di m avan w soti pa ka gentan fè yon bagay pou mwen? Kounye a pou mizè w pase pou w antre isit kounye a w bezwen yo depòte w? Hein? M gentan kite sijè sa lontan, m mande w èske w pa ka. Mwen menm m p ap fin avè l. Paske w pa sipoze fè sa. Kòm ou p ap fin avè l, mwen m fin avè l, m ale mwen menm. M pa gen manje. Si w vle m ap ba w kòb pou w al nan restoran. M pa bezwen kòb mwen menm. Ou pa bezwen kòb? Ou gentan nève m mwen menm. M ta swete w fè atansyon avèk sa w ap fè an. Ou fè l yon premye fwa, dezyèm fwa l ka pi mal pou ou. Oh, kote m jwenn ak koze leve men sou fi sa? Gad yon tenten.